Pa danjere, pèsòn pa epanye. Se tout gwo peyi ki nan cho. Se kowona. Pèp ayisyen kòman nou ye? Se Wyclef Jean, m sonje nou anpil, men nan moman sa li trè enpòtan pou m pale nou de viris sa k ap detwi lemonn antye, Coronavirus. M vle kòmanse avèk jèn yo, jèn, fòk nou trè pridan paske menm si nou panse nou pa ka mouri a maladi sa, men li trè enpòtan pou nou pwoteje granmoun yo. Li trè enpòtan, jèn pwoteje granmoun yo. Mache an distans, fè si nou lave men nou. Yo di nou pou nou ret lakay nou. Rezon yo di nou sa paske si ke ou soti, on lòt moun gen maladi an, li afekte w avèk li, ou ka mennen l back lakay ou. So li trè enpòtan. So fòk nou trè pridan. Gen anpil bagay ki pral pase. So fòk nou mete men ansanm pou nou travay ansanm. Mwen Wyclef Jean, m ap fè pati pa m. N ap fè pati pa nou, men ansanm, m ap di nou, m ap redi nou ankò, rete lakay nou. Pa danjere, pèsòn pa epanye. Se tout gwo peyi.